Yo fredzone misye, l ap mache di l gen mennaj. Sa pa egare? M p ap menm reponn egare sa menm. E an pasan, m fèt 15 jiyè 2008. Kidonk 15 jiyè ap fèt mwen. Sa vle di, si n ap ban m kado, n ap just monte sou YouTube kounya la, epi tape Richard B Music, epi abòne. Mèsi. E ann ale mesye. Ti pitit w ap koze avè l la just ekri w yon lè epi l di w, ey, sa w panse si n zanmi pito? Epi ou menm w ap fè tèt cho, ou pa wè sa w ta di fi an. So bro, poze man, poze, ou twò disponib pou fi an. Ou pral di, ah, m twò renmen l. Twò renmen l, pase ka. Mesye, lè m ap pale, m pale pou n konprann, mesye. Ou pa ka just ap koze avèk yon fi, man, epi ou gentan ap chwazi kreye makrèl a fi sa, man. Yo, e ou k fredzone tèt ou, wi, zanmi, ou konn sa. Sa vle di, evite fè jan de bagay sa yo, zanmi. Li senp. Paske gen lòt nèg k ap koze a fi an, jan m sot di l lan. Sa vle di nèg sa yo menm, fi an, se li l pral plis atire de yo menm. Paske ou menm, li gentan santi ke li asire de ou deja. Paske ou toujou disponib pou li, man. Nenpòt lè l rele w, ou toujou prezan, man. So, e ou k fredzone tèt ou la wi, zanmi. So, pou ka evite jere bagay sa yo, man, se kanpe abitid sa yo, zanmi. Epi nan apre pou fanm nan ap panse pou l di, e, m pa konprann ti gason avè m kounye a non, m pral chanje avè m wi. Petèt genlè l gon lòt tifi, bagay sa yo. La ou kraze may fi an, pral di chèt, m pa konprann.